Sa k ap fèt, mes amours, kòman nou ye? So, jodi a m te fè yon ti pate, men nou konnen, fò m kite moun yo fin ale avan mwen mete vwa sou vlog la. Because toujou gen mizik nan kay lan, y ap enjoy, y ap bwè byè, y ap bwè alkòl. M pa ka mete vwa pandan yo la. Donk se kounye a tout moun fin ale avan m al dòmi. M di ban m tou lage ti vlog lan. Bref. Dabitid, lè m ap fè pate, m pa bezwen po poul lan, m pa bezwen venn yo. M tou retire tout po, tout venn, depi pandan m ap netwaye l lan. M retire tout po yo paske yo pa enpòtan. M vrèman pa bezwen yo pou m fè fas pou anndan pate. Apre sa la, n ap gade sou fou an, m gen aran m met bouyi. M toujou kite aran m fè tout nwit lan ap tranpe. Apre sa, mwen mete l bouyi pou m desale l. Nou konnen aran se yon bagay ki sale anpil. So, si nou pa t konn fè sa, toujou fè sa pou nou pa bay moun yo pate sale. Toujou mete aran nou bouyi pou nou ka byen desale l. Epi m gen ze a k ap bouyi tou. Aran m ap desale la sou fou an, ze a ap bouyi. Epi n ap netwaye ti poul lan, retire tout ti venn, tout ti grès, tout po poul la. Byen filange, menm si l kraze sa pa anyen. La a, nou gen venn moulen an k ap kuit. Byen gou, santi bon. Nou pa pran sant lan nan chalè nou wè k ap sòti ladan l nan. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Bon ti bagay pou m goute. So, m mete vinèg nan òldòg mwen epi mwen lave li pou m ka al fri yo. La, m te met poul mwen chode, li fin chode, mwen pran ti epis, Widiana's epis, pou m tranpe ti vyann nan. Byento, nou pral jwenn epis lan ankò sou mache an, nou pa bezwen enkyete nou. Pou moun k ap mande m, Widiana, kilè w ap fè epis? Kilè w ap fè piman? Byento. Ok? Brèf, youn nan rezon ki fè mwen pile aran an, m pa renmen lè aran twò fen nan pate a. So, gen moun ki blende l, mwen menm m pa renmen l blende, se poutèt sa m pa blende l. Mwen pile l. Konbyen fanm la gen ti pilon lakay yo? Sitou lè n ap viv andeyò peyi an, si nou pa nan peyi nou. Nou pa janm gen ti pilon sa yo lakay nou. Fò fanm wi ou gen ti pilon sa lakay ou. E nou menm se blendè nou konnen lè n ap viv nan lòt peyi. Depi n pa nan peyi nou, se blendè n konnen. Nou vin twò eklere. Mwen menm ban m pilon m cheri. Kout manch. M pa vle aran m twò fen. Wè jan l ye a la konsa m renmen l. Pile li pou m jwenn ti bout aran ladan l. La a, nou ka wè. M pral bat farin mwen. Se konsa m bat farin mwen, mwen menm. M pa nan bagay m ap manje yon pate pou m ap e bout farin m ap manje. Fò l gou, fò pat la gou. Ok? Fò pat la gou. Bon, sa m ap di konsa? M ap pale, wi. Byen ke m konnen m pral met vwa sou vlog la, m ap pale. La a nou ka wè filtè a pati, l kouri kite figi mwen. N ap gade tout ti enpèfeksyon yo nan vizaj mwen. Paske filtè a kouri, men erezman m pa t lèd timoun. Ok, m ka pase l san filtè. Men m renmen ti filtè m. Poutan team Unie yo di, bon Wid, poukisa w itilize filtè? So, si nou poko bat farin nou konsa, fè l konsa. Mwen menm si m ap fè pate pou vann, se konsa m ap toujou fè l. So, m toujou lave lèt mwen avan mwen ouvri l. Rezon, avèk bagay mwen ouvri lèt lan, tout tèt lèt, tout tèt mamit lan pral antre anndan lèt lan. Se youn nan rezon ki fè mwen toujou lave l epi mwen siye li. Èske si l gen pousyè sou li, tout pousyè sa pral antre nan vant ou. Ok, tout bagay antre nan vant ou. Mezanmi, gad jan timoun nan sexy. Waw, sa timoun nan genyen sexy konsa. Gade koulè a sou mwen timoun, koulè jaune nan. Men ni nou wè sa m di nou an, nou wè jan tèt la antre anndan l, depi w ouvri lèt la avèk bagay sa, tèt la ap antre anndan l. Sa vle di èvè jan ou sipoze lave l, ou siye l pou w te ka pa manje pousyè, pa manje fatra. So, fòk ou gen ponyèt wi pou fè bagay sa. Ponyèt pou gen, pou bat farin ou pou l fen, pou l byen. Mwen, lè m ap bat farin pate m tankou se yon gato m pral fè. Si tèlman m bat li fen, m bat li byen bat. E konsa m fè mwen menm. Bon, m ap clean, mezanmi. M ap fè, m ap fè, m ap travay, m ap fè manje, m ap clean. Sot jete ti fatra mwen, m vin lave ti men mwen. Epi la, nou pral met mi. Jan nou wè tèt mwen bèl la, se dou wi klere m, se dou hair. Gad jan ti kou an bèl. Li vrèman bèl, tèt mwen bèl. Mwen bèl tras tèt tou. Mwen tèt mannequin. Tout kalite kout peny nou vle, se dou hair ap klere nou nan Indianapolis. Gade timoun nan, timoun nan anfòm. Lè m kòmanse fè spò la, m kòmanse retire pil grès sa yo nan do m. Ayayay, hello! Pral gen pou zye gade wi. Oh yeah, pral gen pou zye gade. M toujou di nou sa depi m ap fè manje oubyen m ap fè travay, m toujou ap tande mizik. So si nou wè m ap danse, m gen yon mizik nan TV an k ap fè m danse. E konsa m ye. Oh, timoun. Bagay sa pa dous non. Lè w ap viv pou kont ou, li bon, men an menm tan tou, gon kote li pa bon. Ou fè tout bagay yo pou kont ou. Si m te gon moun avèk mwen la, t ap ede m. M t ap fè yon bagay, li t ap fè yon bagay. Men lè w pou kont ou, reziye w. Li gou. Mete pat la nan sachè zip yo pou l ka byen mou. E konsa bagay yo ye. Pou l ka byen mou. Si nou pa t konn sa, m di nou sa depi nou fin bat farin nou, mete l anndan yon sachè. La nou pral fè ti fas nou, ti pikliz nou, ti bagay jiji nou. Pou nou mete anndan pate a. M pa konn si nou remake sa k rive m nan. M annik debouche bya a, m vini m kage l nan tèt mwen, m pa siye l. M kouri koupe videyo a, m pa siye l. Ya. La se ti zonyon mwen, ti tomat mwen, ti pwavon mwen. M pral fri yo avèk ti bè, ti fwomaj. Epi, pou n ka vide yo nan zonyon an. Zonyon an li menm, asid lan gentan kwit li. E ou rache zonyon, ou vide bon sitwon sou li, ou piman, m te blende piman. Met ladan l avèk ti dlo sitwon, epi m vide bon jan sitwon an sou li, pou l ka kwit zonyon an. Kounye a, m pran yon American cheese, pou m fè ti fas mwen byen gou. Pate sa, se pa de gran fanm, hein, pa de gran nèg. Moun k ap vin manje pate yo, se pa nenpòt ki. Li oblije gou, konprann? Men djaz la. M pral goute, m pral goute. Li pike! M pran nan piman. Jan n ap gade m nan la, m pran nan piman. Li pike, pike, pike. Kounye a la, m ap fin retire vyann yo nan zo an, m ap byen dechifre yo. Epi pou m kraze yo, pou m fè bon ti fas. Pate sa gen koze anndan l, wi. Lè m di nou pate sa gen koze anndan l, pate sa gen koze anndan l. M te kite vyann nan byen kwit pou l pa fè m pase mizè lè m ap dechifre l. Men li. La a, m ap kraze vyann nou. Byen kraze. Epi, pou n al fè pate a. Pate a prèske bon la a. Tout bagay prèske pare. La n ap kale ze nou yo. Fanm pwòp ki la, fanm ki clean, nou konn sa. Pa vin di l, nou konn sa. So, m p ap gentan fin montre lè m t ap fè pate a nan pati sa, non. Vlog la te gentan koupe, pye m t ap fè m mal. La nou wè tout bagay yo, òldòg, aran, vyann mouli, ze, sesi, sela, se lòt bò. La pye m te tèlman fè m mal, Maymina ap ban m yon ti masaj. Maymina ap fè yon ti masaj pou mwen. Alaso. Epi, si nou bezwen wè rès pati vlog lan, kote m ap fè pate an, pase sou paj Widiana la courageuse lan. Republiye, guys. Bye.